con nuestro presidente de CONPAZ, expresidente de Haití. Él va a hablar con ustedes, con la prensa, y después vas a recibir preguntas. Pero algo súper importante, usted puede preguntarle, pero hoy día él no quiso, como él viene como Sweet Micky, él no quiso hablar de la política. Por lo tanto, si tiene alguna pregunta, tiene que ser, si son periodistas que están acá, muchas, inteligente con la pregunta que tiene que ver con el evento y con el cariño que él tiene por su pueblo haitiano que está acá en este lindo país Chile. Aquí empezamos con la conferencia de prensa con Sweet Micky, Michel Joseph Martelly. Kreyòl. Bon, m ta renmen kòmanse pa remèsye pwodiksyon ki fè n antre la, paske li pa fasil pou yon Ayisyen soti de Ayiti vini o Chili, sòf si se vin pou l rete. Men vwayaj la tèlman long, ale retou, si w pa gen yon bagay w ap vin fè, donk ou pa vin Chili. Donk m ap remèsye ekip ki mennen nou bò isi a. Quiero agradecer el equipo Big Master Producción que contacta conmigo y para dar la presencia acá hoy día. Me siento muy contento y feliz por, como dice acá en Chile, por estos chiquillos que están haciendo un lindo trabajo acá en el país. Una vez más, muchas gracias, Big Master Producción. M ta renmen tou salye tout kominote ayisyèn nan ki vin bò isi a. E du même coup, remèsye peyi Chili pou akèy ke yo bay Ayisyen pa bò isi a. También quiero agradecer la comunidad haitiana y también el país, este lindo país, Chile. Chile. Nou pral pale de mizik, men m ta renmen avan tou rasire Chilyen yo ke les Haïtiens c'est de durs travailleurs, yo la pou eseye jwenn opòtinite ke yo pa jwenn lakay, an tèm d'éducation et en termes de rendement. Donk, mèsi. Mèsi a kominote an e de fasilite deja entegrasyon e Ayisyen yo o Chili. Vamos a hablar de música, pero quiero hablar un poco que los haitianos son trabajadores súper fuertes que se dedican a 100% en su trabajo. Por lo tanto, ellos van a dar rendimiento y en este lindo país. Por lo tanto, nosotros como haitianos no estamos acá para quitar, al contrario, es para aportar en este país. E avan n pale de mizik, ann pale de sektè a, de sektè kiltirèl, la mizik. M kontan ke deja Ayisyen yo ap mennen des artistes, des artistes de tout calibre au Chili, paske meyè entegrasyon se atravè echanj kiltirèl la, de tèl sòt ke Chilyen an konprann Ayisyen an byen atravè kilti li. E m ap ankouraje Ayisyen yo tou pou yo konprann kilti chilyèn nan, pou yo ka mye adapte yo bò isi. Ya. Vamos a hablar de la cultura, aparte de la música de que hoy día voy a tocar. Quiero que los haitianos sean parte de la cultura chilena, porque como ellos están acá en el país, tienen que acostumbrarse también en la cultura chilena o adaptarse a la cultura chilena y también mostrar a través de la cultura que los haitianos pueden, si hoy día el Sweet Micky o yo estoy acá, es porque la cultura haitiana está bien a un nivel para que él esté acá hoy día. Posib pou ke Chilyen yo mye konnen Ayisyen yo atravè kilti ayisyèn. También para que los chilenos pueden conocer más los haitianos a través de nuestra cultura. Pou n pale de mizik la kounye a, fò m di nou ke avan m te prezidan, m fè prè de 20 an de karyè. Donk, nou viv de sa, nou se pitit pitit atis, nou se pitit atis. Donk, se yon bagay ke n gen nan san nou. Sètènman, nou pa janm pran nou pou yon atis de wo kalib, eksepte ke atravè rezilta ke n bay yo, nou fin pa fè non nou konnen atravè le monde de la musique haïtienne. Ya, para hablar de la música, yo tengo más de 20 años de carrera como cantante. Antes de ser presidente. Antes de ser presidente, sí. Antes de ser presidente, yo estaba en la música, una carrera de 20 años como músico. Por lo tanto, nos conocemos a través del mundo entero. hacemos conciertos en todos los países del mundo. Por lo tanto, el aporte, la presencia nuestra hoy día es una representación del valor de lo que podemos dar como música. Apre 5 an de politik, se te yon plezi pou mwen pou m te retounen au monde de la musique, paske se sa ke m gen nan san m, se sa ke m gen nan kè m. E se li ki ban m tout sa m genyen tou, se li ki te menm fè m prezidan. Después de 5 años como presidente de Haití, yo quería tomar de nuevo mi trabajo, que es cantar. Y gracias a la música, es por eso que fui presidente de Haití. Por lo tanto, yo no voy a dejar detrás este lindo trabajo que es la música. E fò m di nou ke se nan mizik lan tou ke m santi vi m, ke m santi bonè mwen, ke m santi kote m ka kache, kote ke m ka pale, kote ke m ka eksprime santiman m. Donk m ap ankouraje tout moun, non sèlman pou yo ekspoze talan yo, pwofite de talan yo, men sitou angaje nou nan bagay jenès la, angaje nou nan bagay ke nou renmen pou nou ka toujou fè l byen e pou nou ka enjoy, pou nou ka pran plezi nou nan sa n ap fè. Yeah. A través de la música me siento de verdad súper bien, porque aquí uno se puede como decir todo lo que siente hacia adentro. Y también como probar nuestro talento. Y por lo tanto, cada persona tiene que elegir la cosa que a ellos les gusta hacer. Por lo tanto, si a usted le gusta la cultura, dedícate a algo que te gusta. Por ejemplo, él, pues yo que está haciendo la música y yo me encuentro a través de la música. Por lo tanto, no voy a dejar la música. Donk, aswè a se yon opòtinite pou mwen rejwenn yon piblik ki t al kite mwen. Donk, m vin jwenn nou pa bò isi a e m ap di ankò yon fwa pwodiksyon an mèsi. Epi Master, m ap di nou mèsi. E dezyèmman, m ta swete ke gen kèlke zanmi chilyen ki vini tou pou vin gade, vin konprann kisa ayisyen gen nan lenn yo, sa yo gen nan ren yo, sa yo gen nan mizik yo, sa yo gen kòm talan. Paske deja konprann mizik ayisyèn nan, yon chilyen, se konprann yon gran pati de kilti nou. E mwen vin la jodi a. Yeah. Esta noche, ¿puedes repetir de nuevo? Porque repete pou nou ankò. Ya, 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 está bien. Ok. Él dice, yo, los haitianos habían dejado Haití y me habían dejado yo solo en Haití. Hoy día vengo acá a encontrar mi sangre, mis haitianos, y lo vamos a pasar bien en Caupolicano y agradecer a Big Master Producción. Y también quiero que los chilenos sean parte de este lindo evento. Es la manera también de conocer una gran parte de nuestra cultura como haitianos. ¿Está bien, sí? Pa egzanp, jodi a, pa egzanp, jodi a mwen rive, youn nan premye bagay ke m te fè, se te mande moun ki te resevwa m yo kèlke CD de mizik a siksè o Chili. Paske atravè mizik la deja, w ap santi moun yo, w ap konprann ki bò yo ye, kisa yo fè, kijan yo konpòte yo. Donk, menm jan ke mwen menm m enterese konnen mizik chilyèn nan, se konsa tou m ap enterese chilyen yo pou yo dekouvri mizik ayisyèn nan, ki se yon pati enpòtan de kilti ayisyèn. Ya. Yo, cuando llegué acá esta mañana, lo primero que hago, yo había pedido música chilena, porque quería escuchar música chilena, entender la música chilena, es por lo mismo que yo estoy pidiendo a los chilenos, a través de nuestra música pueden conocernos más, porque al escuchar la música chilena yo entiendo muchas cosas de la cultura. Es por eso que invito a todos los chilenos que escuchan también nuestra música, así pueden aprender un poco de nuestra cultura. Bon, avèk sa, m panse ke m fini ak prezantasyon Sweet Micky a e de santiman ke m genyen ki akonpaye m la. Ankò yon fwa, trè enpòtan pou salye Big Master, paske se yon gwo efò pou deplase plis d'une dizaine de moun nan Sweet Micky. Yon djaz ayisyen, sitou Sweet Micky. M konnen, m konnen. Fò n di Sweet Micky se pratikman nou ka, tout moun ka konprann li, se djaz ki sanse pi difisil pou deplase a pa rapò a estati atis la. Se pa vre. Se pa djòlè. E m vle remèsye nou. Se avèk plezi ke m la e aswè a m pral ban nou le meilleur de moi menm e m ap mande nou pou n pase a pati kesyon an kounye a. Ya. Ahora vamos a pasar con las preguntas, pero quiero agradecer nuevamente Big Master Production porque no es fácil desplazar a un jazz, como dice en nuestro país, una banda como Sweet Micky para tocar. No es para venir a Chile, como en cualquier parte del mundo. No es fácil, por lo tanto, para él, para mí, es un honor estar acá y agradecer nuevamente el Big Master Production. Ahora, la prensa puede hacer preguntas, levantan la mano las personas que tienen preguntas y lo vamos a hacer uno por otro. E k ap fè gran aktivite sa, ou menm se yon nèg ki ap batay pou la kilti nasyonal, notaman le konpa, travay angajman m pran. Se prensipal travay mwen. E se yon plezi pou m la, e nan okazyon ke Sweet Micky ap jwe la. Donk se yon gwo bagay. Kisa sa mande? Paske kominote sa isi a, nou ta renmen konnen ki diferans ki gen ant li menm e Miami, New York, Canada. Kisa sa mande pou depase yon djaz vin Chili jodi a? M gen lòt kesyon aprè si nou poze la. ¿Qué cuesta? Estamos traduciendo porque tenemos otra prensa acá. ¿Cuál es el costo? ¿Cuál es el costo de traer a Sweet Micky acá en Chile, Big Master Production? La, deplase nou ankouraje nou avèk prezidan. Deplase Sweet Micky vini Chili an la, li pa yon bagay ki nesesè pou sa. Li mande yon pakèt bagay. Li mande anpil enèji, li mande anpil detèminasyon, e li mande anpil depans o nivo ekonomik. Sa vle di ke deplase Sweet Micky vini la, e pou mwen, se yon bagay ki enòm. Li pa yon bagay senp li ye. E se paske te gen anpil detèminasyon, nou te tyen aske Ayisyen k ap viv Chili yo, nou ofri yo sa, paske yo yon jan trete nou mal aleksteryè, sitou nan peyi nou. Nou te jis vle fè sa pou fè tèt nou plezi, epi pou nou fè Ayisyen ki anndan Chili santi yo konfòtab, santi yo byen, gen moun ki akonpaye yo, gen moun ki avè yo, gen Ayisyen konsekan ki tout kote. Se vre nou ka gaye nan tout, patou dan lemonn, men isi a la nan Chili, nou jis vle fè yon diferans, nou vle chanje imaj nou. Paske lè yon Ayisyen sòti Ayiti vin la, ou kritike l, ou pa kritike Chili, ou kritike Ayisyen an, paske li vin jwenn Chili jan l te ye a. Chili toujou bon. Se Ayisyen ou kritike. So nou vle chanje imaj lan. Se sa yo n ap konbat, n ap lite pou nou kapab vann tout konfrè ki la yo, tout Ayisyen frè nou yo, pou nou leve tèt yo devan tout nasyon. Paske avan m tèmine, Kolonbyen fè gran spektak isi. Pewuvyen fè gran spektak isi. Kote nou pral jwe a la, nan klèb sa nou pral jwe a la, gran atis ameriken vini. Men nou prè de 125 000 Ayisyen la. Poukisa nou tout pa ka mete tèt nou ansanm nou fè yon bagay de ekstrawòdinè la, jan n ap fè l la. So, ide an se sa, apa de sakrifis yo, se volonte, se tèt ansanm li ye.